Lage fim, prèske tout travay mwen fè se konsa yo pase. M pa t janm te konn nan gè a moun, m pa janm renmen ripòte YouTube moun. M kòmanse fè sa nan Ousoumay. Nan Ousoumay m kòmanse fè l paske Ousoumay s on pwojè ki koute m on pakèt lajan. Se pi vye eksperyans m te ka fè Ousoumay. Nan tout pwojè m fè, Ousoumay se pi vye eksperyans, si m te ka retounen dans le passé, m t ap defèt li, m pa t ap fè l ankò. Se pi vye pwojè ke m te ka fè. Ki koute m on pakèt lajan. On pakèt lajan, on pakèt tèt fè mal, on pakèt presyon, on pakèt bagay kòmsi pou degouden ki pa vle di anyen. Kòmsi ki montre w vrè karaktè moun, Ousoumay. Se youn nan pwojè ke mwen pa, kòmsi, like, m pa ka believe se premye pwojè sa m fè pou kò m, epi se chak lè m pral gade l, m pral santi m menm jan, like, ugh! Ok? So, Ousoumay fò m te pwoteje l. Se nan Ousoumay mwen kòmanse, ekip mwen an kòmanse frape paj YouTube moun. Nan Ousoumay, nou fèmen paj 3 moun. Gen 2 lòt moun ki tèlman kriye. Yo tèlman kriye! Kriye, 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 mande padon. M padone yo. Pri an sa. Mizik sa se yon mizik ki koute nou anpil kòb. Paske fò m te rantre an Ayiti, pou m vin rekòde l, fò m te pran gen beat, fò m te gen sesi, fò m te gen sela. E piske se Roody ki ekri mizik lan, se Roody ki travay sou li, m pa t vle fè nenpòt videyo. Paske ou konprann, tout sa Roody fè, se toujou bèl bagay, bèl travay. Gen de moun ou travay avèk li, fò w respekte, ou konprann, tras moun nan, ou konprann, fòk ou ba moun nan respè a. So, akoz de sa, m pa t vle fè videyo a avèk nenpòt moun, m te vle pou imaj yo sòti prèske menm jan avèk imaj li yo, ou konprann, lè yon moun gade videyo a pou te retwouve w pou di ah, yeah, m wè tout touch Roody nan sa. So, nou fè anpil sakrifis pou pwojè sa espesifikman.